Bonjou, bonswa tout moun, mèsi paske w ap gade videyo sa. Si se premye fwa w sou chanèl la, m ap di w byenvini, pa bliye abòne, e si se dezyèm fwa tou, m ap di w mèsi paske ou retounen. Si w ap gade videyo sa ou poko abòne, please pa bliye abòne epi pataje videyo sa avèk zanmi w. Jodi an mwen pote 2 pafen, youn pou fanm, youn pou gason. Pafen sa yo, yo awogan. Si w se yon moun ki timid, ou pa renmen kòmsi moun pale avè w lè w soti, ou pa renmen moun vin pale a mari w, ou se yon moun kòmsi ki toujou apa, ebyen frè m, sè m, Medam e mesye, pafen sa pa pou nou, paske pafen sa yo vrèman awogan, sedwizan, konplike, sofistike, elegan, anfen, anfen, anfen. Ban m kòmanse, paske si m kòmanse dekri pafen sa yo pa mo, m p ap janm fini. Pafen sa, li rele Club de Nuit Intense Armaf. E alò, moun ki fè l la rele Armaf. Paf sa, nòmalman sa se bwat lan. Se bwat konsa li vini, nan bwat sa li vini lè w achte li. Men boutèy lan fèt konsa. Sa se pou fanm, se sa fè li konsa. Ki diferans ki genyen, se paske pa gason an, li fèt nan boutèy ki totalman nwa, li pa gen ankenn ò ladan l. M ap mete foto an anlè a la pou nou, pou nou ka wè l. Pafen sa genyen kòm engredyan sitwon, vaniy, patchouli, woz, jasmin, e ambergris, epi li genyen tou anana. Ki sant mwen menm mwen plis pran ladan? Mwen pran sant sitwon, mwen pran sant patchouli, jasmin nan pran sant li tou, men pa tèlman ke sa, ni vaniy lan tou. Sant ki domine nan pafen sa se patchouli, bergamot, sitwon. Pafen sa, kantite tan li pwojekte a, se yon bagay ki enkwayab. Pafen sa ap pwojekte sou ou 7 a 8 è tan. Kantite tan li dire a, m pa pale de è, m ap pale de jou. Pafen sa ap ba ou 2 a 3 jou nan yon rad, menm plis ke sa. Pafen sa tèlman santi bon, pafen sa fò, li pafen ki sofistike, ki klasik, an menm tan ki kaswal. Se yon pafen ki vèsatil. Lè m di fò, pa konprann se yon sant fò ki pral deranje w oubyen deranje lòt moun. Wi, li ka deranje w, li ka deranje lòt moun, selon jan ou itilize l. Anpil moun di ke pafen sa, li se yon pafen pou mete nan epòk ki fè frèt. Mwen totalman dakò avèk sa. Men, gon fason ou ka toujou use li nan epòk ki fè cho. Si w te, lè epòk ki fè frèt, ou te konn mete 3 a 4 flit sou ou, rann mwen sèvis. Si l fè cho nan moman an, mete yon sèl flit sou ou. E, mete l sou rad ou avan menm ke w al benyen. Paske pafen sa a, sant li, ou mèt te klèsi moun nan kaz ou, moun nan ap gentan konnen ou ap vini nan zòn nan. Paske sant li vrèman, kòmsi li pwojekte sant li fò. Lè m di w fò, se pa yon sant ki pral ba w tèt fè mal. Yon sant ki vrèman agreyab, ki santi bon, ki fè nen w byen. Lè w al nan klèb, w ap jwenn anpil konpliman fanm, bò kote fanm, bò kote gason. Se yon pafen, mezanmi, ki trè trè sedwizan. M regrèt m pa ka voye sant pafen sa a ba nou nan telefòn nan. Si m te ka voye l pa Bluetooth, m t ap voye l. Paske pafen sa a, mwen menm, yes, m p ap ba nou manti, pafen sa a sedwi m avèk sant li. Epi, apre 6 èdtan, 8 èdtan, sant li toujou ap bat ou tankou ou te fèk mete l sou ou. Men, ki vin ankò pi, kòmsi sant li redwi a yon sant ki pi natirèl. Lè w fè, kòmsi a 7 a 8 premye èdtan ou te flite l lan, sant li yon ti jan sentetik. Men, m garanti w apre 9 a 10 èdtan, li ba ou yon sant ki trè, trè natirèl. Pafen sa a se yon dyab, pafen sa a se yon bèt. Pafen sa a, si mari w ap soti pou kò l, pa kite l mete l paske l ap sedwi medam yo nan lari. Pafen sa, lè pafen sa sedwi w menm fanm k ap gade m, k ap gade videyo sa, ou konprann? Ou gen yon jan ou pral di mesye sa, l santi bon, gade menm vwa w chanje. Oh my God, you smell good. Ou konprann? Ou menm anvi mande moun nan nimewo telefòn li paske l tèlman sedwi w avèk sant li. Antouka, pafen sa rele Club de Nuit Intense, moun ki fè l la rele Armaf. Pou gason li ye. Sa a li menm, li rele Angel. Moun ki fè l la rele Thierry Mugler. Sa se premye pafen Thierry Mugler te soti. Sa se yon pafen pou fanm. Sa gen ladan l kokoye, zoranj, mandarin. Men mwen menm, sant ki pi domine nan pafen sa a se patchouli. Lè m di w patchouli, patchouli. Pafen sa, oh my God. Pafen sa tèlman santi bon e li pwojekte. Pafen sa sedwizan, elegan. Se yon pafen. M ap repete l ankò. Si w ap mete l sou ou pa vle moun konnen w la, Dezole, pafen sa ap gentan di moun ke wi ou nan zòn nan, paske sant pafen sa, li son pafen ki kòmsi li dous an menm tan li fò. Son pafen ki difisil a dekri, poutèt kisa, li gon jan li chanje, kòmsi apre 4 a 5 èdtan li gon lòt sant li vin ba ou, ki kòmsi, pafen sa, anfen, son pafen ki tèlman dire sou ou, ki tèlman pwojekte byen. Pafen sa son pafen vèsatil li ye, ou ka mete l nan nenpòt ki okazyon, nan nenpòt ki sezon, avèk nenpòt ki abiman. Ou ka mete jeans, ou ka mete vès, ou ka mete jip, ou ka mete bout pantalon, ou ka pral nan Tony Mix, ou ka pral legliz, nenpòt kote ou prale an, ou ka itilize pafen sa. Pafen sa, li vrèman fò, m ap konseye w nan epòk ki fè cho, pa mete l sou ou anpil, anpil, anpil. Pafen sa tèlman sedwizan, awogan, se yon pafen ou pa ka kache sant li. E m ta di w, ou ta wè, lè w fin met pafen an pou yon jounen, sant li kòmsi li ta, sant li bese, oubyen sant li ou prèske pa pran sant li ankò. Non, pafen sa, apre yon jounen, ou fèk kare ap pran sant li. Si w bezwen gen sant elegan, sedwizan, ou bezwen pou moun pran sant ou, ou bezwen pou moun, lè w pase yon kote pou moun konnen w te nan zòn nan, oubyen lè w ap vini pou moun konnen w ap vini, achte pafen sa ou menm gason, ou menm ki fanm, m garanti w achte pafen sa. Men si w pa renmen sant ki fò, pa achte l. Ou mèt achte pafen sa, m ap tann ou anba videyo sa pou vin di m mèsi. Dakò? Bye, n ap wè nan lòt videyo a.